Ayisyen pran m pran la wi. Kote vakabon bay pou Ewout la? Nèg sa pa janm rann la fasil menn. Yo, rèd rèd. Sa k gen la? Se pa anlè a m sot la menn. M pa wè w menm non. Wi, ni menm tou. Avan yè m sou nou, papa. Sa k pase? M poko men m di w sa men gen kèk estrateji m pral bezwen nan men w. Paske m gen kèk bagay m bezwen jere. Ou konnen ou menm. Ou menm ki mèt fanm nan zòn nan. Se pa mèt fanm nan menm. Se pawòl pou genyen wi zanmi. Pawòl gen. Ou pa wè gwo kay, gwo kay anba? Lè m poste devan l papa, depi e fanm k ap pase, tout kanpe wi. Se w ap kite l wi. Djòl, ou djòlè, ou pa ka anyen wi. Wè la? E y ap fè w kite papa. E lè m ap kontwole la, pou m al kanpe. Gad on nèg. Chak jou plimen vòlè. Chak jou ba w fanm ou manti menn. Kay sa yo ban m responsab anba la. Sa vle di m ta gen gwosè kay sa anba la pou m ap kite l konsa? Gad on nèg mesye. Se pou mwen kay la ye wi. Ah, chaje wi mesye. Gad on nèg. Si w ta gon sò y ap fè travay sa, kijan w t ap santi w? Ah monchè, se pi gwo byen nèg sa fè pou mwen wi. Se yon bagay mwen pa ka fè epitou nèg la pran mwen sèvis la pou m ta fache. Mwen anraje monchè. E kounya la, e si yon fanm ta ba w bill, gade l bezwen yon avyon, elikoptè, bagay sa. Kounya sa w pral fè? Fanm an Ayiti konn kondwi avyon, yo konn kondwi elikoptè. Misye toujou gon dènye kout kat wi menn. Enben, bon, yo pa ka ban m bill sa mwen. Y ap ban m lòt bill. Si yo di m yo bezwen machin, gen machin nan lakou a. Mwen ka nenpòt m di fanm sa, wè, lòt semèn nan machin sa e pou ou. Depi l gentan fin jere m. Li te mèt ap frape baryè a. M pa okipe l non. Tèt chaje menn. Kote l pral jwenn mwen? Yo, antouka papa, ban m rive anba dlo papa. Non monchè, men e lè m t ap kontwole la papa, ou menm si w ap fè anba men, ann tou desann wè lage m devan lakay la, pase m pral kanpe la menm fò m gon fanm jodi a. Rèd rèd. Kèt mesye. E pa, se pa nèg pa ka jwenn yon ti fanm kounye a mesye. Jan yo di konsa a gen plis fanm ke gason. Genlè, jan m wè la, genlè se gason ki pi plis wi. Pase avan w tcheke yon fanm, bagay yo vin ra ou pa ka jwenn yon ti fanm mesye. Sa k di w pase kounye a la menm? Bon jodi a la mwen, m ap wè si m p ap gon fanm. Avèk pawòl mwen, fò m gon fanm kanmenm. Jan m konnen m gen pawòl mesye, m pa ka gon fanm. E, demwazèl vini, vini, vini m pale w silvouplè. Mwen menm? Wi, wi, wi. Ou menm menm. Bèl timoun konsa ap pase nan zòn nan pou m ta ap pase konsa pou m pa ta rele w. Ou mèt kanpe la wi cheri. Kòman ou ye? Anfòm. Nan zòn nan ou rete? M rete pi wo la. Sanble se premye fwa m wè w ap pase la. Kòm mwen menm ou konnen. Kay sa e pou mwen li ye, se premye fwa m ret deyò a la. Pase m wè lè m anndan la m pa wè moun k ap pase men menm lè m kanpe anlè m pa ka wè moun. Bout sa la m fon kanpe la m wè si m p ap wè, si m p ap wè bèl timoun k ap pase la. Ou renmen wè bèl timoun k ap pase? Bon, ki nèg k ap viv nan mond lan oubyen nan peyi a la ki pou l ta yon bèl timoun pou l pa ta renmen wè l? Pase, pifò nèg yo la, nan kisa yo kwè? Se nan bote, pase depi fi a pa gen bote yo pa kwè mwen, men yon bèl timoun tankou cheri. Ou pa ka ap di sa. Kijan w ta vle pou m pa, pou ta pase la pou m pa ta rele w? Esplike. Ok, ou rele m, poukisa menm? Bon donk, m rele w la, bon, pa di konsa m di w sa twò vit non. Ok. Bon men poukisa m rele w? Paske ou se yon bèl timoun, si m pa di w sa, menm la, menm lanati te kapab kont mwen. Ou konnen wè w ap pase la, m vrèman renmen w. Mwen nik pase la, vap epi tout kè m bat bip bip bip. M di konsa timoun sa, fòk mwen rele l kanmenm pou m di l sa. Ou fin pale? E pa si m fin pale, m se pou fin pale, m fèk kare gen pawòl pou m di w. Ok. Ou di m sa, men èske w gen manmi? Ou yon nèg ki gen kay, ki gen gwosè kay sa, ou ka wè nèg sa pa gen kòb? Mwen menm depi moun nan pa gen lajan m pa an afè avè w. Ah bon, sa vle di ou la se pou kòb ou la, yon nèg kankou w se kòb pou l genyen. Fò w gen kòb nan men w pou w ka jere m mwen menm. Sa vle di pou tèlman ou bay bil konsa. Kòman m fè pa bay bil lan? On bèl, ou bezwen bèl timoun, kounye a ou pa bezwen bil tou? fè tèt mwen grate m. Sa vle di, tankou ki bil, ki bil konsa ou gen? Ki pwoblèm ou konsa? Oh, m bezwen bèl rad pou m met sou mwen, makiyaj lè m ap sòti pou m makiye. Ah, zong mwen, ah, se pa pale, fò m toujou limen. Ok. M panse lè w di m sa, mesye, m panse se yon gwo kay konsa ou pral di m pou m achte pou ou wi. Aje. Tout sa ladan. Enben, ou sa vle di, ou te gentan bay ti bil yo? M ba w ti bil yo, men gwo yo dèyè. Gwo yo dèyè, ou pa bezwen pè. Tout bagay sa yo gentan sou kontwòl. Paske menm defwa m bezwen gen bèl moun nan men m, depi m genyen l sèlman, li di m agoch, li bezwen sesi, li bezwen sela, baton. Enben oke, ebyen m p ap soufri pou anyen. Ou p ap soufri pou anyen. Ebyen oke. Bon, èske ou ko janm wè nèg ki posede kay sa yo kite madanm yo soufri pou yon bagay? Sa w di? Pou n negosye pi byen, a se bèl timoun konsa ou pa ka ap mache a pye. Sa w panse, n ap antre? Ok, m pa gen pwoblèm non. Men, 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 devan, paske se fanm, se bèl timoun konsa, e mwen. M pa gen pwoblèm pou m jere w, men kòman w pral jere m an retou mwen menm? E nèg mwen ap ye wi. Ah, sa vle di la, si w kòmanse jere m la, m poko jere w, li pa pou yon pwoblèm? Li pa pou yon pwoblèm, men si w pa jere m, m ap mete w cho. Mete m cho cheri. Bon, men bon, m gentan konnen m ap jere w, genlè se mwen ki pral mete w cho wi. Enben ok. Antouka, kounya a, m p ap pral lakay mwen a pye non. W ap peye moto mwen pou m ale paske sa yon gran bòs m ap travay. M pa gen gran bòs w ap travay, se yon gran bòs ki mari w. Enben ok. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, ou menm nou mèt fin fonksyone la. Lè w pral lakay ou la, se yon bagay moto m ap rele vin pran w epitou pou m annik ba w kòb pou w ale. Enben ok. Dakò cheri. La cheri, m santi kounye a w byen jere m wi. Kounye a ou menm ou pral jere m. Ah, m bliye sa wi cheri. Kòb mwen e labank yo ye wi. M poko ka, m pa ka al pran kay. Ou konnen bank koz jan peyi a ye a. Bank pa ouvè chak jou. Kounye a jan w fin fatige m nan m pral lakay mwen a pye. Non men cheri, wa tounen, wa tounen vin pran kòb la. Sa k fè w pa ka tounen vin pran kòb la? A pye m pral lakay mwen. Ah cheri. Enben ok, si m jwenn yon taksi moto, m annik fè lago, lago, lago deyò. Enben ok. Antouka ou pa serye non. Kòman m fè pa serye a?